Mesye, ann bay Ayiti yon ti chans non. Mesye bandi yo. Kit ou se atis, syantis, whatever tip kategori kretyen, vodouyizan, whatever kategori moun ou ye a, w ap santi sa ba w pwoblèm, sa fè w mal. Ann bay Ayiti yon ti chans non mesye. Kòman w konprann pou yon manman k pote pitit li 9 mwa nan vant, ap kenbe men l mennen l lekòl le maten, aprè yon nonb de tan pou l ap gade kò l k ap imilye konsa? Polisye yo se fanmi nou, zanmi nou. Polisye yo se ayisyen parèy nou, menm san avè nou, imen menm jan avè nou. An nou bay Ayiti yon ti chans non mesye. Èske nou santi sa parèt nòmal oubyen sa parèt lojik pou entènasyonal la ap gade jan de imaj sa yo? Nou wè fi, fi fè yon gwo bagay nan sosyete a. Menm lè w wè fi a pyel blanch nan lari a l sal, lakay li ou gen dwa pa menm ka krache lakay li, tèlman lakay li bèl. Ann fè lakay nou bèl non. Lè n sot deyò a pou yo respekte nou, pa paske nou al lakay yo, men pou yo respekte nou paske lakay nou bon. Si n vin lakay yo, se pa paske lakay nou pa bon. Ann fè respè nou non mesye. Ann fè entènasyonal la, ann fè lòt nasyon respekte nou non mesye. Nou gon fyète nan kouri dèyè gwo lajan, nan gen foli chèf, nan antre nan bandi pou n bay peyi a pwoblèm, pou n bay popilasyon pwoblèm. Sa yon bandi itil peyi a? Anyen. Sa l itil popilasyon an? Anyen. Ki wòl yon bandi nan mitan popilasyon? Kisa nou fè de byen oubyen de bon pou popilasyon an? Mesye ann bay Ayiti yon chans non. Se la n ta renmen ye? Se sa n te swete pou tèt nou lè n te piti? Pa gen youn nan nou k ka di pandan n te piti nou te lekòl se sa nou te swete pou tèt nou. Devni sa nou ye a. Ann bay Ayiti yon ti chans non mesye. Sa fè grav, sa fè mal, se di pou yon jan de imaj konsa. E m wè gen moun ki menm pran l poste l sou stati. Mwen m ap di nou sa, antanke atis, m santi sa parèt biza antanke medya, antanke jounalis osi. M santi sa parèt biza. M pa gen mo a di nan dosye sa. Pou ki rezon nèg k ap bay zam a nèg sa yo poko mare toujou? Nèg k ap bay zam a nèg sa yo la toujou? Pou ki rezon ameriken poko janm mare nèg sa yo toujou? Yo nan dwòg, yo nan tout lòt bagay. Sa fè tris. Se te dènye bagay pou n te santi nou pa kapab ankò, pou n te santi n about.